Mezanmi, sant sante ki Pòtay Leyogàn nan gen gwo pwoblèm. Plizyè anplwaye, lè yo nan mikwo nou, kote ke yo t ap eksprime yo, yo t ap repwoche administrasyon k ap administre lopital sa, kote ke yo fè konnen menm gaz yo pa genyen, yo pa genyen asid pou yo met nan batri yo, pa gen elektrisite. E yo menm di dèfwa popilasyon an vini, yo move kou kong, ki ta fè kwè se yo ki pa vle ba yo sèvis. Poutan se administrasyon an. Nou gen anpil bagay anndan kaye doleyans nou, men kòm n ap bay sa ki pi nesesè yo nou menm, pou ke nou menm nou kapab avanse. Avan ke m kontinye, m ap salye espesyalman ANASCOP, ki se Asosyasyon dè Ajan de Sante Kominotè Polivalan, k ap travay pou byennèt tout ajan de sante nan tout 10 depatman peyi a. E m ap pwofite tou pou m salye FENATRAS pou travay ke y ap fè nan kesyon sante anndan peyi Dayiti. Jounen jodi a, nou menm revandikasyon nou yo, se kòmsi m ka di se chak jou n ap repete menm pawòl yo. Menm pawòl yo vle di kisa? Nou tout ki la, antanke moun, antanke nou menm k ap travay nan kesyon medya, to denfraksyon an, dènyèman la nou te wè lè w te gen 100 dola ameriken, li te ba w 3000 dola. Nèg yo fon makak, yo fon simagri, yo di w yo desann, yo etire on ti 500 dola, yo retire l, yo mete l a 25, gen kote l te vin a 22, gen kote l te vin a 21, gen kote l a 20. Pwodui premye nesesite yo pa janm desann pandan yo di lajan ap desann. Sa vle di kisa? Prèske chak ane, Leta fè rekondwi bidjè. Leta pa janm pran tan l pou l fè yon bidjè anyèl ki respekte. Kòm mwen tande te gen yon komisyon ki t ap travay depi mwad me sou kesyon bidjè anyèl 2022, 2023, mwen espere jan to denfwasyon sa ap moute nan peyi sa, jan bagay yo ap chè, ti mamit diri gentan pase a 25 dola, oke, mwen espere ke Leta li menm li pran responsablite l, ke l sispann mete ti 1000 goud, mete 2000 goud pou l di l ap fè ogmantasyon, ke l ajiste salè moun nòmal an fonksyon de to lavi a, an fonksyon de to jan kòb yo ap moute, an fonksyon de to denfraksyon an, an fonksyon de lavi chè a, ke li ajiste salè moun nòmal. Paske se pa, se movèz fwa nèg yo genyen. Se pa kapasite a Leta pa genyen paske nèg yo jwenn kòb pou yo achte blende, yo jwenn kòb pou yo fè tout bagay, yo jwenn kòb pou yo peye gang pou yo fè tout sa yo gen pou yo fè. Sa vle di, jounen jodi a nou menm, antanke anplwaye sante, n ap bourike, n ap travay, n ap travay se kòm se pou ryen n ap travay. Lè fanmi nou wè nou soti, n ale, n ap desèvi popilasyon an, lè popilasyon an vin nan sant de sante, nan lopital yo, yo pa ka jwenn bon sèvis, pou yo menm yo konprann se nou menm antanke anplwaye ki pa chwazi sèvi yo. Pandansetan, la nou anndan achiv la, nou tout ka wè l, si nou ta gad tout sèvis ki genyen anndan sant sante sa, n ap wè ke se pa kote moun ka vini, ou menm si w gen pitit antanke jounalis ou p ap vin la avè l. E sant sante Pòtay Leyogàn gen yon ansyen minis ki te pase nan tèt peyi a ki te di li te bay plis chif ke lopital jeneral. Ansyen minis sa a m kwè li la la vin demanti m. Se li ki te di l. E m gen band mesaj li a sou medya kote l te di l la. Oke? Sa vle di sèvis ke nou bay la nou pran toule 3 sikonskripsyon Pòtoprens lan. Gen moun m konn ap resevwa la mwen m ap fè dosye pou yo ki soti jis Laplèn. Gen ki soti jis Karade k ap vin la. Gen moun Tigwav, Leyogàn, Grangwav ki vin pa bò isit, ensi ke tout twazyèm sikonskripsyon an, Ba Dèlma, ap vini la, vin pran swen. Sa, sa pi gwo m ka di, se li k pi gwo, se li ki pi reprezante nan tout è metwopolitèn nan la kòm sant sante. Jounen jodi a, se konsa yo trete l, se konsa responsab santral la ansanm avèk tout moun ki responsab biwo kominal e biwo kominal la e konsa yo trete sant sante a. Men jounen jodi a mwen m ap voye yon mesaj ki klè bay doktè Benèch. Se yon jèn gason. Mwen voye di l ki se responsab depatmantal sanitè de Lwès. Mwen voye di l pran responsablite l met pye l atè. Isi a p ap dirije, li p ap administre, ke li fè travay li. Paske apati de 15, jwèt la ap vire. E nou mande, ti kat la yo pa t ban nou. Yo pran pretèks yo te di n al nan Unibank, al fè makakraj, al fè n peye kòb pou n fè prèv dadrès pou n fè yon ti kat. Yo ban nou 2 a 3 mwa. 2 a 3 mwa konbyen kòb anviwon 5000 goud chak mwa. Epi yo manje tout kòb yo. Laury Adrien, kòb sa gen pou l fè vant li anfle anndan ministè sante piblik. Se yo menm k ap rache, k ap koupe. Epi nou menm ki nan sistèm sante a, ki nan ba nivo a, nou pa janm gen chans jwenn anyen. Bon ap bay. gen sibvansyon ap bay pou lekòl. Lòt ministè ap jwenn, men nou menm nan sante piblik nou pa jwenn. Si gen moun ki jwenn, se moun nan santral. Èske gen 2 leta? Non, pa gen 2 leta. Si gen yon sèl leta, se pou tout anplwaye leta jwenn menm tretman. Se pou tout anplwaye leta jwenn menm privilèj. Paske chak moun ki nan leta, anplwaye leta, yon fonksyonè leta, nou gen yon lèt nominasyon nan men nou ki siyen pa yon premye minis, ki siyen pa yon minis de la sante. Sa vle di, nou gen menm dwa ansanm avèk yon medsen. Nou gen menm dwa ansanm avèk yon teknisyen, nou gen menm dwa ansanm avèk yon moun k ap bale sant lan. Oke? Jounen jodi a, nou pa ka gen yon sèl leta pou l gen 2 pitit. Nou ta renmen mande nou èske nou pa pitit madan marye, èske pitit fanm deyò nou ye ki fè se konsa y ap trete nou? E nou mande avèk anplwaye yo, a gaj yo, pou yo nome yo. Nan jan peyi a prale a la, jan bagay yo ye a la, moun sa yo sipoze antre nan sistèm nan nòmal. E nou mande pou yo pase men nan sistèm leta a, pou kesyon sa yo rele pwomosyon entèn nan, pou li fèt nan sistèm leta a. Mèsi. Isit la la, li menm li pa konn afè de enkonvenyan moun ki gen enkonvenyan. Ann pran egzanp, se yon lopital piblik lopital la ye. Gen de moun ki gen dwa vin la kòm malad. Li gen dwa bezwen yon sachè dlo pou l bwè swa pou l pase nan figi l. Depi lè premye ekip ki te la avan, depi lè ekip gang sa a vin la, pa gen anyen k fonksyone isit la non. Administratè a tèlman se yon administratè ki danje a tout ekip sa k la. E pa yon ti ekip senp. Se yon ekip, se yon doktè ki abandone yon kote yo ba l responsab. Lè fini li kite yon administratè gang ki la. Menm dlo batri w ap mete nan yon batri, li di ba l galon yo. W ap chanje menm de se de rakò. Si m gen 48 batri pou mwen alimante, pou m konsome. Men si administratè a vin kote m, li di m fò nou fè yon sèvis o nivo, paske ou konnen sanitè la, li mache avèk sa k rele lè konpleman. Li gen plonbri, li gen elektrisyen. Paske medsen an pa kapab al nan kouran. Ou konprann sa m vle di w? Fòk li gen akonpayman. Men nou menm tou nan branch sa nou ye, nan ekip sa la, se pa ti bagay òdinè. Sa vle di, administratè a li menm, kisa l la? Li pran 48 batri sa yo ki la, ki ta dwe gen dlo batri ladan yo, yon lè li rele m pou montre nou kòman moun yo mechan, yo pa vle anyen fonksyone isit la, y ap kraze l. Nan mwens ke 1 an edmi, pou m pase 96 batri, daprè kisa? Gon teknisyen la, se kisa lè nèg yo fè? Li pa et kote pou montre w kote moun yo mechan. Teknisyen nou bezwen alimante batri yo. M di a ADM, batri yo, n ap achte dlo batri pou n mete ladan yo. Li di non, enjenyè ki te responsab la, se dlo kòm nou gen izin Alaska bò kote nou la, se dlo Alaska li te pran l met ladan yo. M di ADM, si lè w swaf, ou ta swaf nan lari, ou pa ta jwenn dlo pou bwè, ou ka bwè yon dlo batri, menm jan tou, batri ou kapab bwè dlo Alaska a. M di sa pa janm fèt. Li di wi e sa l ap fè. ADM nan al dèyè 10 galon dlo. Li vide nan batri yo ki pa menm bay 3 mwa ankò, tout pete. Men yon moun konsa fò wè li pa pou sant lan. Li pa ka kowopere a okenn moun, li majore sou tout afè moun epi l di la se pou li li ye, li gen bra dèyè bannann li. Bon nou menm nou di ADM nan sa, a tout benèch, nou di l sa tou an bourik. Wè sa k pral fèt la la, li pa yon bagay vèbal li ye. Wè depi farin nan pa chanje sak, wè nou menm jan wè nou deja di nou kanpe a nou kanpe an dan fè. E sesi se pa senp non ni pa jwèt, paske n ap pale lontan pou nou wè si yo ta modènize, si yo ta amelyore. Okontrè se gwo ponyèt y ap di nou gen fòs dèyè, yo gen bra dèyè bannann yo. Bon nou menm, kòm mwen menm se konpliman m ye, m kite rès pawòl la pou nèg yo k nan ajan sante a, farin nan p ap vin nan menm sak ankò jan l te konn vin oparavan. Men ki wòl ou isi a? Mwen m se teknisyen elektrisite m fè isit la. M fè elektrisite, mwen ki responsab elektrisite. Sa vle di lè bagay yo pa bon, li parèt a machin li vini, li pran yo met nan machin ale. Nòmalman depi batri yo la, bon mwen menm ki teknisyen isit la m pa jwenn bon, bon m di w yon bagay ou pa konn. 96 batri chanje mwen menm kòm teknisyen isit la m pa gon grenn batri nan men m. ADM nan kanpe l kanpe an kwa devan m. Men lè l pran ak elektrisite. A gwo ponyèt pou l ka vann yo l met kòb nan mouda l. Bon menm rakò yo ki pouri yo k pa bon yo. Lè aprè sa l di m li bezwen yo m di non rakò yo pa ka reyalimante lòt batri li di bay l yo. M choute yo atè a ba li, li pran yo. Peze l al peze yo. Bon l gen plis nesesite pase m. E mèsi. Pa bliye lè w fin gade videyo a, ann pataje.